Bonjou, bonjou, m ap salye nou nan le puissant nom de Jésus. Nou di Senyè a mèsi dèske l fè nou gras pou nou kapab pataje grenn pawòl sa avèk ou. E kite m di w yon ti bagay, se pa paske w peche ki fè pwomès Bondye pa ka akonpli nan lavi w. E pafwa nan lavi a, nou ka tonbe. Anhan. Wi, ou ka trebiche, men se pa pou otan w ap rete atè a. E paske li di nan Pwovèb 24 la, nan Pwovèb 24 vèsè 16, li di, Jis la ka tonbe sèt fwa, men l ap releve ankò. Yon sèl bagay mwen vin di w jodi a, menm lè w tonbe, pa rete atè a. Se vre sa ka rive, sa rive anpil moun, se vre. Yo rive nan yon peyi, yo pa gen pèsòn, o, m pa konnen ki sitiyasyon ki ka kanpe, ki ka kanpe devan w epi ou arive tonbe. Men kite m di w yon ti bagay, pandan w tonbe a, pa rete atè a. Se sa ki pi enpòtan. Toujou kole nan prezans lan. Toujou rete nan prezans lan. Pa bliye, pa bliye, David te peche. Anhan. E se sa k fè m ap toujou di nou, m pa vin ankouraje w pou peche, mes bien-aimés. Non. Il suffit ke w rekonèt sa w fè a. Ou wè, David te peche, malgre l te peche, men l te rekonèt. Lefèt ke l te rekonèt, Dye te fè l gras. Se vre li te tonbe a Batcheba, e sa te pouse l ankò al fè lòt peche pi grav la. Vrèman vre, w ap fè peche a, men pa bliye w ap peye konsekans lan kanmenm. Dye ap padone w, men w ap peye konsekans lan kanmenm. Se vre, David te tonbe, men David pa ret atè a. Hein? Menm jan Satan te itilize l pou l te peche a, pou l te peche kont Bondye a, enben se konsa, nan menm wout sa ou wè w tonbe a, enben se nan menm wout sa Bondye pral leve w ankò. Enben, menm David sa te anjandre Salomon. Hein? Pa vre? Se sa k fè w pa dwe ret atè a. Sa ba nou fòs pou nou kontinye. E nan Jak premye, vèsè 12 a 4 la, mes bien-aimés, Bondye pa tante pèsòn moun. Non. E nou menm ki lese nou ale pa lachè. E se pa paske w tonbe ki fè Bondye ap elimine w. Non. E se vre, ou tonbe. Men pandan w tonbe a, plan Bondye te gen sou lavi w la, li gen dwa chanje l. Li chanje l. Epi, li vin pran lòt destinasyon avè w. Pa vre? E se sa k fè li enpòtan. Li enpòtan pou w rekonèt. Pa rete atè a. Menm lè w tonbe nan peche, nan fònikasyon, nan adiltè, pa ret atè a, ret soude. Pa di, a, Bondye p ap tande m, m pa pral legliz ankò. Non. Dye pa tankou lèzòm. Si Dye te tankou lèzòm, monchè, pa t ap gen moun ankò ki t ap rete sou latè. Men Dye fè gras, tande, pa ret atè a, leve. Se pa paske w peche ki fè Bondye p ap beni w.